Adrès tèt pa bon mwen an. Direksyon depatmantal polis Grandans lan, ki gen nan tèt li komisè divizyonè Frantz Saint Amand, ap salye tout zanmi laprès ki prezan la avèk nou nan kad de pwen de près bilan ke direksyon an ap prezante yon fason pou kapab enfòme popilasyon an sou ansanm aktivite ke lapolis mennen anndan depatman an. Yon bilan ki kouvri peryòd soti 14 jen pou rive 16 jiyè 2025 lan. Pou peryòd sa, lapolis nan depatman Grandans lan fè 70 arestasyon. Nan 70 arestasyon sa yo, genyen 46 ki fèt sou manda epi ak 25 lòt ki fèt an flagran deli. E arestasyon sa yo repati konsa. Vwadfè senp, 18, vwadfè suivi de blessure, 6, ankèt polisyè, 3, vyòl, 6, eskwokri, 2, menas de mò, 2, rebelyon a la jistis, 7, vòl, 11, agresyon seksyèl, 2, abi de konfyans, 1, asosyasyon malfetè, 1, asasina, 2, tantativ dasasina, 6, devastasyon de chan, 1, destriksyon de byen prive, 2. Pou peryòd bilan sa a kouvri an, Brigad Pwoteksyon Minè ki se BPM avèk sèvis vyolans baze sur le genre, ebyen sèvis sa rive trete 66 ka ki repati konsa, vyòl sur mineur gen 8 ka ki trete, e vyòl sur adulte gen yon ka ki trete, tentative de viol sur mineur gen yon ka ki trete, voies de fait sur mineur gen 16 ka ki trete, voies de fait sur adulte gen 19 ka ki trete, menace de mort sur mineur gen 3 ka ki trete, menace de mort sur adulte genyen 16 ka ki trete. Pou lòt aktivite ke lapolis la reyalize anndan depatman Grandans lan, nonb de plent reçu se 187, nan 187 sa genyen 19 ladan yo ki te nesesite aske genyen ankèt ki mennen. Dosye SDPJ trete se 13, operasyon, misyon, entèvansyon oubyen sèvis dòd ke lapolis reyalize anndan depatman an se 97, am sezi se 1, Patwouy prevantiv ki reyalize se 108, nonb de pwen fiks ki reyalize se 63, nonb daksidan ki anrejistre pou peryòd sa a se 3, epi veyikil konfiske se 2. E nou kapab di pou peryòd bilan sa a kouvri an, lapolis nan depatman Grandans lan fè 70 arestasyon, BPM VBG trete 66 ka, entèvansyon oubyen operasyon ke lapolis lan mennen se 97, zam sezi se youn ki se yon Uzi ke nou kapab wè la. Lapolis reyalize 108 patwouy prevantiv, aksidan moto ke lapolis resanse se 3. Sou menm peryòd sa a, lapolis anndan depatman Grandans lan mennen plizyè operasyon tankou, le 16 jen, genyen yon elèv ki te ale lekòl sou motosiklèt li kote li te depoze motosiklèt la nan lakou lekòl lan pou l t al konpoze, ebyen aprè egzamen lè l retounen, malerezman li pa t jwenn motosiklèt sa. Aprè anpil ankèt e rechèch ke lapolis te mennen, de konsè avèk yon jij de pè, ebyen yo te pral twouve motosiklèt sa nan yon garaj nan rue de la Paix kote yo te kòmanse demoli oubyen depatcha motosiklèt sa. Nan kad dosye sa, lapolis rive arete e defere bay lajistis Jean Lesly Dimanche pou swit legal. Le 24 jen, lapolis te pwosede avèk arestasyon Yves Monplaisir Jens Aladin an flagran deli, paske li te kanbriyole antrepriz JS Computer kote li te pote ale plizyè materyèl elektwonik tankou invètè, regilatè elatriye. Endividi sa te defere nan pakè Jeremi an pou swit de dwa. N ap presize ke endividi sa se yon residivis li ye puiske lapolis abitye arete l deja pou jan de zak sa yo. Mèkredi 9 jiyè, genyen yon ensidan ki te pwodui sou galri bnc Jeremi an. kote yon polisye an inifòm ki te pral fè tranzaksyon labank, malerezman li te resevwa yon souflèt nan men yon sitwayen ki te bloke pòt antre bank lan pou te anpeche polisye a antre, sa ki te pral mennen arestasyon endividi sa, an flagrant délit bien sûr, e yo te kondwi l o komisarya pou yo te kapab gade lavi l. Nan yon ti tan aprè, nou gen komisè gouvèneman ebyen ki te voye yon òd de mise en liberté, ce que direktè depatmantal polis Grandans lan, nou vle pale de komisè divizyonè Frantz Tintaman, te òdone responsab komisarya Jeremi an pou l kapab egzekite lòd sa a pou li mete endividi sa a an libète, an atandan ke rapò ensidan te monte al jwenn pakè. Le 17 jiyè, lapolis, polisye an kesyon an, se yon fi bien sûr, li te pral resevwa yon envitasyon nan pakè Jeremi an. Malerezman, lè li rive nan pakè a, avoka ki te deja la pou defann polisyè sa a, ebyen sou presyon lòt konfrè yo, li te dekline. E pa t gen youn, pa t gen okenn avoka ki te vle pran dosye a. Sa te pral kreye yon sitiyasyon de tansyon anndan pakè a ant konfrè polisyè a avèk anplwaye ki anndan pakè a, egalman avèk avoka ki nan bawo a, pou yon fason pou yo te kab, youn te kapab pote solidarite bay konfrè yo. Fas avèk kantite moun ki te anndan pakè a, e te vin gen yon echofoure ant patizan 2 moun sa yo ki te pral fè ke dosye a li pa t ka tande. Le 11 jiyè, nan lasware, lapolis Okay de konsè avèk lapolis nan Grandans te mennen yon operasyon nan Bomon, kote yo te pwosede avèk arestasyon Philippe Etienne avèk Saintony Exil, ki se 2 evade prizon. E pandan menm operasyon sa yo, lapolis te rive sezi yon fizi daso. Le 14 jiyè, lapolis nan Grandans akonpanye de jij de pè te kontinye avèk operasyon sa yo toujou nan Bomon, kote yo te rive pèkizisyone plizyè kay e konfiske plizyè materyèl. Tankou, nan yon ponp a esans ki se pwopriyete prive de Philippe Etienne, lapolis sezi yon Suzuki Grand Vitara koulè griz, nimewo plak li se BB tirè 12 047. Toujou nan Bomon, nan yon lòt kay ki se pwopriyete Laguerre André, yon ougan nan zòn sa a ke tout moun konnen nan zòn nan, ke yo idantifye l kòm Tonton Izo ki se chèf gang Vilaj de Dye, lapolis te sezi yon Uzi ke nou kapab wè devan nou la a, modèl li se TEC tirè DC 9 ak yon chajè ki genyen 2 katouch ladan l. Yo te sezi egalman nan menm espas la 2 motosiklèt, 3 telefòn e ke nou pral gen chans pou nou kapab wè. Toujou nan kad dosye sa a, lapolis sezi nan yon plàn ki twouve l nan Bomon, yon Nissan Patrol blanch imatrikile BB tirè 805 98, ki gen asirans li byen si ki sou non Maxime Jocelyn ke Philippe Etienne te pran yon sòm de 500 mil goud nan men mèt plàn sa a, selon sa mèt plàn nan ta deklare. Pou kounye a, lapolis ap chèche bon jan enfòmasyon pou sa ki gen pou wè avèk veyikil sa yo ki deja nan lakou komisarya a, aprè konferans lan, n ap kapab al vizite yo. Sa yo se ansanm operasyon ou ankò entèvansyon ke lapolis fè anndan depatman an, soti 14 jen pou rive 16 jiyè 2025 lan. Direksyon depatmantal polis Grandans lan kontinye ap konte sou bon jan kolaborasyon popilasyon an, yon fason pou nou kapab kontinye travay pou asire sekirite popilasyon an san fòs kote, jan manman lwa polis la, jan manman lwa a mande sa. Mèsi anpil, si gen kesyon n ap pran de twa kesyon. Si pa gen kesyon, m a pral di nou mèsi. E maten an nou yon ti pale nou te gen avèk komisè a. Komisè a te di ke li te te mande pou yo te lapolis te voye kèk moun pou li, men finalman ki pa t vini nan dosye BNC a. Èske w ka eksplike nou? Alò nou te di li talè an, li pa nan abitid direktè depatmantal lan ki se yon moun ki toujou chita dèyè lalwa, e depi li vini nan tèt direksyon depatmantal polis Grandans lan, li toujou di polisye yo sa, tout aksyon yo toujou poze selon lalwa, ebyen, se sa k fè nou te di lè yo te arete polisye a, 1, komisè gouvèneman kèlke tan aprè yo arete endividi an, li te voye yon òd de mise en liberté, ce que direktè a te asire l ki egzekite e yo te mete endividi ki te bay polisye a kalòt lan an libète. Dezyèmman, genyen yon envitasyon ke polisye a te jwenn, ebyen san pèdi tan egalman polisye a te rann li nan pakè a pou l te kapab reponn avèk envitasyon ke komisè gouvèneman an te fè. Sa vle di ke lapolis pa odesi de la lwa, nou la pou n travay pou n kapab fè respekte e aplike la lwa. Jis apre, toujou nan menm sitiyasyon ki te pase nan bank lan, e komisè a ta fè konprann ke se polisye a ki frape e endividi a ki se yon manm nan pakè a ke nou konn, ke ki konn abitye bay sèvis antanke isye. Ok, antank pwofesyonèl, direksyon depatmantal lan, kòm yon pwofesyonèl ki konnen dwa li, ki konn sa l ap fè, li, nou pa vle antre nan yon dinamik de takotak paske nou konnen ki pa bon pou popilasyon an. Sof ke nou konnen gen yon ensidan ki pase sou galeri BNC a. Erezman, genyen kamera sou nan galeri an ki t ap fè vizyalize tout bagay. Ankèt ap mennen. Nou pral, y ap gen pou yo vizyalize kamera, epi n ap kapab fè le pwen sou sa ki te rive egzakteman sou galeri BNC a. Jodi a gen yon fiyèt 13 an ki mouri nan komin Mowon. Èske lapolis pa okouran de sa? Efektivman, gen yon fiyèt ki mouri, yon fiyèt de 13 an ki mouri nan komin Mowon pa yon endividi ki te pran li e paran l te voye li al chèche yon telefòn. Malerezman, endividi mal entansyone a te pran li, antre nan raje, nan lide san dout pou l te vyole li, li te rive a pa tiye li. Ebyen, lapolis imedyatman te enfòme, yo te rann yo sur les lieux, gen konsta ki fèt, e pou kounye an, ankèt deja ouvri, paske agresè an kaval, ankèt deja ouvri yon fason pou nou kapab mete men nan kòlèt malfektè a. Si pa gen kesyon, m ap di nou mèsi, tankou nou di lan, direksyon depatmantal la, pòt li rete gran ouvè pou li resevwa tout moun, e kèlkeswa kesyon nou vle poze a, paske direktè a toujou di l ap travay avèk popilasyon an e pou popilasyon an, e antank pwofesyonèl de la matière, nou pa gen anyen pou nou kache, nou la pou nou kapab respekte lalwa jan manman lwa peyi a mande l la. Mèsi.